bèl salope a, man, tande. Yo m ap fè m ba l, men. Oh, pi gran. Mesye. Poze. Ak Gege, men. Poze ou pa, poze, men. Sa nan bouda nou, poze. Yo, kot sa n te ba w Jeremi an, men? Ou pa te ba yo? Monchè, mwen panse ba yo yon lòt jan, men. Lè m di w mwen panse ba yo yon lòt jan, monchè, fò m di w. Ann kite pou n fè pratik. Ou gen yon biznis men al fè. Èske ou pa gen moun lakay ou pa gen kòb ou pa kote ou mete l men, epi ou ta pran ta pou vin fè biznis la? Sa k ap ede w tou lè w pral lekòl. Yo ta vin kòb pou manje. Ou wè sa m vle di w la non? Met tèt ou an plas si. Yo mafya ban m di w. Ah, sa vle di la mwen pran kòb moun lakay mwen sot ba ou, pandan se ou konnen m lekòl? Hein? Kòb moun lakay mwen mwen pran sot ba ou menm. Gen bagay ou pa bezwen di tande papa, m pa kapab. Tande, pa patnè m ou ye? W ap di m ou non. E se pa patnè m ou ye? Ah wi baz, men m pa ka fè se nou sa sa. E pa frè m ou ye? Malgre m konnen patnè m ou ye, men e pa sa ou frè. Sa m te panse wi ou non? Yo pale, pale, pale son lòt dosye men. Ok, pa gen pwoblèm. Si sa pa bon pou ou. Nan m ba l. Kote w sot la, ou nik wè m w ap kouri a. On bagay m sot achte pi ba la. On bagay w sot achte pi ba la. M pa di w piga w pran lari depi w wè m kite w nan kay la se la pou w rete. Mwen m se on bagay m sot chache non moun la pou m wè si m te ka pote on bagay pou ou. Oh, bon, pa, se, frè rete frè. Ban m di w. Èske ou pa te ka kanpe nan lari a? Chak moun ou wè, ou mande yo men, petèt yo ta ba w kòb la, epi nan mitan sa nou fè biznis la. Yo, pa pale bagay sa, yo, jan pou, talè, wè ki talè, wè nèg ki kanpe devan an, se wè moun ka mande nou. Yo, pa son lòt bagay tande papa, lòt ka reflechi gen oh. Konsa? Ebyen ok, kè. Shit, se. M panse w lakay kounye a w gentan pran lari. Bon kounye a, e si yon malè rive w? Kisa m ap fè avè w? Dayè w wè e sèl mwen w gen, ou pa gen rele, ou pa gen reponn. M kite w nan kay, ou sot achte yon bagay. Kot sa w sot achte a? Ah, sa m al achte a, m pa jwenn li. M al achte, m pa jwenn li. Kot kòb la? Ah, m di w m pa jwenn li. Fò m ba w kòb la tou? Kounye a la, ou kòmanse nan banm manti pa vre, ou pa sot regle anyen, ou di m ou sot achte bagay, ou sot sesi, ou sot sela. Wè nenpòt malè ou ta koz ki rive w, se ou k ap konnen. Fè wout la kay, fè vit. M sot dèyè yon bagay pou tifi a, wè li. Kounye a m tou bouke wi, kounye a l vin fè m fè kòlè. Antouka, ban m al gad si m jwenn moun nan tande. Kèt sa misye nan mesye, sa vin ban m yon remak ke misye pap ka zanmi m. Sa k fè misye pap ka zanmi m? Misye di li pa pral mande, paske l al lekòl, li pa pral mande. Bon. M ti poze m la. M di l pran kòb lakay li pou l prete m, li di m non. E pandansetan, li fè gwo aksyon li pa pral vann dlo. Mwen menm, e dlo m pral vann. Èske misye ap ka zanmi m? Si m met de pwojè sa yo devan li pa dakò, mwen menm misye pap ka zanmi m. Paske m ap veye l, lè m ap chaje dlo a sou tèt mwen, m ap pwomennen l. Depi l ap antre anba m ap repouse l paske misye pap ka zanmi m. Donk misye antre anba m menm. Si m ap vann dlo al lekòl, mwen m pa al lekòl e dlo a m ka vann fonksyone. Si m ap vann l pap ka zanmi m, pa gen pwoblèm. Sa l fè a l byen fè l, pa gen pwoblèm. Nouvèl? Bonswa. Bonswa. Bon, se m pa deranje w. Pa si tèlman non. Si mwen ta fè sa, fò m di bonswa. Bonswa. Anfòm? Wi, m anfòm gras a Dye. Ok, donk mwen se Ley. Se Ley? Mwen se Techta. Ok, mèsi. Men pa etone w ta di premye fwa m wè w depi m leve w, jis pou m kapab prezante m fason sa yo. Èske sa pa deranje w? Alò, pou m onèt avè w, donk m panse ke si yon moun pa janm chimen l, li kanpe l, li sou sans li, paske Mwen menm ka gon bagay pou mete nan tèt mwen. So, ki li bon pou pwòp relasyon avè w. Hey, franchman, e pa ri m ta ri non. Men ou kwaze avè m pou la premye fwa, sa k di w ke mwen pa gen mari oubyen ke mwen pa gen mennaj? Donk, menm si w ta gen mari oubyen mennaj, men m toujou di w pa pè afwonte pou sa w renmen. Donk, m prè kòmsi m afwonte pou ou, men m nan menm moun ke w ye. A vle di la, ou prè pou tout sa k ap vini devan. Yeah. Men, ou pa konnen m, nèspa? Ou ap gade m, ou pa konn ki tip de moun mwen ye. Ou pa konn si m s on lougawou, si m s on bon moun. Non, ou pa konn sa. Men sèlman w renmen m. So, sa w di an, gon pa de verite ladan. Men sa k pouse m renmen w lan, li pa pèmèt mwen reflechi a tout sa. Ok. Mwen jis renmen w. Se sa w t ap di m senpleman? Wi. M kapab ale oubyen? Wi. Men ou pa di m anyen, so se vre pou la premye fwa. Men pou la premye fwa ou kwaze avè m, w ap pale avè m, sa w te panse, sa w te atann? Ou te atann ke mwen pral di w ke wi, mwen renmen w? Donk m pa atann sa, men m panse kòmsi li gen mo kòmsi ou ka plase ki plis oubyen kòmsi. En en monchè, sa pa konsa. Ebyen ok. Dayè se ou k ap koze avè m, w ap chèche pou konvenk fi a. Epitou, lè sa m panse tout bagay va klè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Men m panse ke sa ka yon prèv kòmsi m te kwaze ak yon bèl timoun, so, e m ka toujou gen kòmsi relasyon avè w pou n pale, so, ou ka fè m kado nimewo telefòn ou tanpri. Oh, nimewo telefòn mwen? Wi. M ka ba ou l, wi. Pa gen pwoblèm. M ap ba ou l. M tèlman mèsi. Ok, mèsi. Raple m non ankò. Techka. Techka. Mèsi anpil, Techka. Dakò. Donk, ou vrèman epate m paske m pa t panse se konsa kòmsi ou t ap akeyi m. Ok, pa de pwoblèm. Dakò. On lòt fwa. Dakò, Techka. Pòte w byen. Dakò. Jezi. Kounya la, pou jan m te bezwen yon zonbi lakay mwen. Gade, kounya la, sa l te atann, m pa t ap ba l nimewo telefòn mwen. Kounya la, m ap tann li rele m. O, djab yo wè sitèlman kontan la. Li wè m, li wè m, li wè m byen anfòm, li wè m nòmal, men li pa konn kiyès ki Techka. Lòt semèn nan nou pral tande rèl. Shit, ok. Wè la li banm nimewo an. Ti grenn sa deja pou mwen. So pita m pral rele l, banm deplase m al fè kèk bagay. Oh, Pastè Dodo! Kòman w ye la, Radè? A ki la pas? Anfòm wi. Monchè, m ap chache la wi, menn. Men mwen. Lontan sa m ap chache wi. Sa w konn pase, monchè, m gon ti difikilte la, menn. Monchè, èvè jan, menn, fò ta fè yon ti priyè mwen pou m ka delivre, paske pwoblèm yo anpil. Monchè, bèl ka fè pou ou wi, men fò ta ban m 600 dola. Oh! Priye m tou pou priye mwen, bagay Bondye mete gratis la. Ou konnen pou m bagay pa fèt gratis. Se a lajan pou ki kote. Si m bezwen lajan pou m manje. E si m ap fè l, fò pa fèt bagay gratis. Ok, sou sa, sou sa, sou ti priyè ou pral fè mwen, ou te gentan grangou? Ha, nan moman sa la, e priyè pa fèt, pa fèt san lajan. Bon, bon, poukisa ou pa pran legliz an met sou tèt ou al pwomennen l? Oh, sa e ou ki konnen, sa e nan moman. Jalou vouzan ou dan bale lage papa. Ok mèsi. Yon ti voye mande la kòm la li mande 600 dola menn kòmsi legliz la legliz. E pou sa w te fè la e pa pou moun vin priye? Men lajan. Pran met sou tèt ou al pwomennen l menn.